Men èske nou konnen kisa m ap andire? Èske nou konnen kisa ki lakoz ke m pa ka travay pou nou? Ok, èske depi lè nou konnen Widiana, nou konnen m se yon aktris, pa vre? Nou te toujou konn wè ke m fè tout efò, m fè ti pwojè m. Depi kilè nou wè sa kanpe? Hum? Bonsoir Demi X, bonsoir Demi X, kòman w ye? E m voye yon salitasyon espesyal pou ou paske ou se youn nan moun ki petèt wè doulè m ap pataje e pami tout medya ke m te konn travay ansanm avèk yo, se sèl ou menm ki tcheke m an prive, ki ban m yon ti tèks, ki di Widiana m santi ke w pa oke, e si w bezwen èd mwen, mèt pale ansanm avèk mwen. Sa vrèman fè m plezi paske mwen, m te konn travay ansanm avèk nou, nou te toujou konn pase nan entèvyou nou. Sèl ou menm ki fè sa. Petèt lòt moun yo ka pran videyo m yo repost pou views, e pou moun ka pale mal de mwen kòm dabitid. Paske m panse ke ti minorite moun ki renmen m yo, li piti. M gen plis moun ki renmen joure m, plis moun ki renmen di m rizyèz, plis moun ki renmen di m renmen fè bòz. E m ap fè nou konn sa chak jou m di sa. Dènye bòz m raple m ke m fè, se te ansanm avèk Kalezo. E malerezman, tout sa ki rive m ki mal, tout sa ki pase m e ki arive rive sou rezo sosyo, nou toujou di se bòz, nou toujou di se prank, nou toujou ap joure m, kritike m. E tankou gen moun ki di, Widiana, m se fi, m santi doulè ke w genyen an. Jis reziye w, pale ou fini. Reziye w, pale ou fini, pale tout bagay, dechaje w epi pou fini ak tout bagay. M ap fè nou konn sa. Sèt, bagay yo pa prive, paske yo sou rezo a. Moun k ap fè m mal yo sou rezo a. E yo pa prive. Si m vle pale de yo, m ka pale de yo. Men gen kèk bagay, m poko santi m prè pou m pale de yo. E lè m prè pou m pale de yo a, sensèman, lè sa, m pa konnen ki fason m ap itilize e m swete ke n ap konprann mwen. Jan nou ap kondane m nan la, jan nou ap joure m, di m tout sa k pa sanble m nan la, m si ke yon jou si m ta chita mwen eksplike nou pandan 1 an. E premye fwa nou ka wè Widiana konsa, depi nan 2019, depi an 2019 mwen antre nan sinema. Premye fwa n ap wè Widiana chita prèske 2 zan depi ke l pa janm travay, li pa janm fè anyen. E menm nou menm sa k ap di m dechaje lestomak mwen, pale tout bagay. E sesi, si m pale tout bagay, an menm tan ou wè sa k te pase premye fwa, m al nan bay moun ri, prèske menm yo menm ki sou TikTok la, ki pran pòz yo bezwen manadjè mennaj ou, aprè sa, bouch, manti, se pa t dèyè sa yo te ye. Se dèyè nèg ou yo te bezwen mete men sou li pou yo pran l. Se de moun ki abitye okipe jenn gason, se de moun ki abitye envesti kòb yo nan jenn gason. Yo, jan de moun sa yo, yo just anpeche moun, anpeche de jèn ki mete tèt yo ansanm pou yo avanse, yo anpeche nou viv. Donk, la e pa sa ki esansyèl, donk e pa ti sa m te plis vin pale tou. Sèlman sa k rive m nan yon ti jan fè m mal, li bad e sesi. Lè w wè ke ou te fè respè, ou te bay tout ou menm epi nan yon moman ki si difisil pou ou, nan yon moman ke premye fwa ou twouve w nan yon sitiyasyon parèy, ke ou pa menm ka panse konn kijan w ap sòti tèt ou. M konnen pou anpil moun la, m ap pale dans le vide, paske nou pa vrèman konn kisa k rele pwoblèm mantal. M pa di m fòl. M konnen nou tout pral di, ah men Widiana ki di l fòl pou kont li, non, se pa sa m di. Men imajine nou, lè w te gen karyè travay ou, ou te kòmanse travay byen pwòp, fanatik ou yo te kòmanse soutni w, sipòte w, epi bouch, paske ou se yon moun ki vle viv, ki ta renmen erez, ou bay tout ou menm, tout respè w, tout fidelite w, tout senserite w. Pou w avanse, ou aksepte soufri, ou aksepte pran l jan l ye a, jan l vini an, men, malerezman, youn nan sa yo pa sifi. Gen kèk bagay m p ap ka di, sensèman. E m pa vin plase pou m bay moun hit ankò. No. M prefere kite bagay la wonje m, m prefere kite bagay la fè m mal. E yon jou kanmenm, yon jou kanmenm, e tout sa k gen pou parèt klè ap parèt klè. Pandan 1 an, m te chwazi fè respè m, pandan 1 an, m te chwazi soufri, pandan 1 an, m te chwazi bay tout mwen menm. E m si e sèten, gen anpil fi tankou m. M pa di m te bon, paske nul n'est parfait. Pa gen okenn moun ki pafè nan mond sa. E si gen yon moun ki pafè, l mèt voye premye kout wòch lan. Pa gen okenn moun ki pafè. Donk gen kèk bagay m p ap ka di jan m di nou an. Tankou gen moun k ap di fòk mwen pale. Si n ap swiv, si n ap swiv, n ap wè ke m se youn nan moun ki plis viktim e pa rapò avèk yon seri de bagay. Se toujou avèk kè sansib mwen. Se toujou avèk nan lide ede moun e vle viv. Sa yo toujou rive. Kidonk, m vin rive nan yon faz, m oblije pa ka kenbe pawòl yo. Kèk ladan yo pou kont mwen ankò. M jis vle pataje kèk ak nou. Anpil nan nou ap di m pa gen vi prive, men m ap fè nou konnen ke gen anpil bagay sou rezo an yo pale, gen anpil bagay sou rezo an yo fèt, yo pa prive vre. E m garanti nou sa. Ou wè sa pou m pa di nou an, m p ap janm di nou. M ap di nou sa pou m pataje avèk nou, sa nou te konnen, sa m te pote ba nou. Brèf, e rezon ki fè m kreye chanèl YouTube sa, se paske sa ka gen 5, 6 mwa de sila, m te anba Mir Management. M te anba Mir Management, e yo te vin gen aksè ansanm avèk chanèl YouTube mwen, vi ke avèk sa k te ekri nan kontra. M pa konnen si n ap konprann sa m ap di an la. Yon chanèl YouTube kreye depi an mas 2019. Ou chita, moun joure w, moun ba w pote non w pa t sipoze pote. Moun di w tout vye bagay. M jis pa care. M mete tèt mwen dwat. M jis ap swiv chemen m pou m te ka wè si m ap rive kote m vle rive a. Malgre bagay yo difisil, malgre bagay yo pa fasil, m toujou kenbe. Imajine nou, nou ka konprann ke paske w vle viv, paske ou vle nanm ou gen repo, ou vle lespri w an pè, m aksepte sakrifye san m, ki se chanèl YouTube mwen an. Paske se youn nan bagay k ap ban m manje jiskaske m mouri san repwòch. Paske m travay pou li, m redi pou li pou m te fè l. Answa m ap pale de chanèl Widiana Bourdeau an. Kidonk, yon chanèl mwen fè depi an mas 2019, mwen rantre nan sinema, m ap travay sou li. M te vin arive reyisi sa nou wè li reyisi an. Kidonk, par amour, paske m te vle viv, paske m te vin rive nan yon moman, m pa t gen pèsonn, pèsonn, ke mwen menm ansanm avèk mennaj mwen. Donk, nou pa t vrèman nan yon gwo travay. Men chanèl mwen an te konn ede nou enpe, paske m te konn jwenn moun ki ban m fè kominote pou yo, m te konn fè videyo vlog mwen, videyo prank mwen, m te konn fè kòb mwen sou li, byen ke m potko vrèman prè pou m te fè pwojè. Paske Sendomeng avèk Ayiti pa menm bagay. Nou ka wè l byen lè m te Ayiti, m te toujou konn travay sou chanèl mwen lit lit, byen ke sa te toujou konn difisil, byen ke pafwa pwojè yo konn kòmanse yo pa fini, men kanmenm m konn eseye. Men m vini la, m jis kwense nèt akoz yon seri de bagay banal, yon seri de bagay, mank de matirite tou. Donk, anfen, e pou moun k ap di ke se yon lòt chanèl m bezwen fè, m bezwen fè buzz, m pa ka rive, m this that. Donk, si m te gen kouraj pou m te eksplike nou sitiyasyon m vrèman, m sur ke nou t ap konprann. Men malerezman, gen bagay ke m p ap janm ka di, paske gen bagay ki rete prive, franchman, ou p ap janm ka di moun. E m panse menm si m ta di yo, e kèk grenn moun ki t ap konprann mwen. M plis panse anpil nan nou e joure nou t ap joure, e di nou t ap di se tout moun ki gen pwoblèm pa yo. Wi, m konn sa. Men gen de pwoblèm ou wè w tonbe ladan yo, franchman. E si ou te wè tou ou tonbe nan pwoblèm nan ak moun nan, e moun nan te vle rete nan pwoblèm nan ansanm avèk ou, men non, Lè w pa gen ankò an, lè tout bagay fini, lè sa moun nan pa vle soufri ansanm avèk ou ankò, li plis wè se moun ki, damn. Brèf, sa m te vle di w jis, pou chanèl YouTube mwen an, m bezwen rekipere l. M te peye yon sòl, epi lè m te rive pou m te touche, malerezman, moun nan jis kounye a, li poko janm vle peye m. Poutan kòb sòl la, se te kòb pou m te ouvri biznis mwen. Donk, jis kounye a m ap tann nou, m ap pran pasyans. E nou menm k ap joure m nan, nou pa konn depi ki lè m ap pran pasyans. Nou menm k ap joure m nan, nou pa konn depi kilè m ap soufri. Nou pa konn depi kilè m ap sibi, m ap tann. E antanke yon jèn fi 25 an, m tèlman fè efò pou kont mwen, san èd pèsòn. Pou kont mwen, m tèlman fè efò. Men malerezman, yo toujou di ou oblije soufri pou jwenn siksè. E souvan lè w fè bon chemen an, li p ap janm fasil. W ap toujou mache sou kan, w ap toujou jwenn difikilte, men se mwen sa. Donk, lè m deside respekte fwaye m, respekte nèg mwen, respekte tout bagay, men malerezman m al tonbe. E m ap gade kòman se moun ki aji pase m, ki ap mete divizyon, moun ki dezespere, moun ki petèt pa ka jwenn, ou konprann, k ap mete yon seri de divizyon banal, excusez-moi, e vin jwenn avèk yon seri de moun san matirite ki pa panse lè yon fi te aksepte rete nan pye yo jis pa amou and avèk espwa ke sa ap pote bonè yon jou. Men malerezman, lè ti kras kè kontan ki te genyen an fini, li ale, epi mwen deside lage w nan wout lan pou kont ou san rezon. Brèf, pou chanèl YouTube mwen an, m gen fason ke m ka rekipere l. Se kòb lan pou m peye, kòb ke moun yo te envesti nan mwen pou te peye tout bil nou yo. Depi m peye kòb sa, m ap rekipere chanèl mwen an. Donk, gen moun ki ban m konsèy ki di, fè yon live, pale ansanm avèk fanatik ou yo, eksplike yo sa, di yo pou yo ede w bay yon cash app, pou yo ede w. M di non. Mwen se moun, m se yon moun lè moun ap di m vye bagay, je m pre, m toujou ap kriye, kè m toujou ap blese. M di non, m pa pral mande, m pa pral fè live pou m al mande moun sou entènèt. Byen ke m konnen gen moun ki t ap kontan ede m ak tout yo menm. Gen moun ki t ap kontan ede m ak tout yo menm. Konsa tou, gen de moun ki t ap joure m, ki t ap di m vin mande, m tounen yon mandyan, bagay sa yo. Donk, m pa vle jan de bagay sa yo rive. Si nou ap byen gade, m te gen yon stòk cheve lakay mwen. M potko janm eseye vann yo. Akoz m te kite yo pou lè m ap ouvri biznis mwen. Men, lè m vin wè jan bagay la ye la, mwen konnen m gen anpil fanatik fidèl mwen ki ta renmen ban m èd yo. Donk, mwen gen cheve yo pou vann. E m prale prezante nou. Si n ap swiv TikTok mwen byen, si n gen moun TikTok la, nou ka wè ke m te pibliye videyo an. Videyo sa ka genyen e tou 3 mwa konsa depi m te fè l, lè bwat cheve a te fenk vini, depi lè m t ap debouche. Donk, si gen yon moun ki gen salon ki ta deside achte an gwo tou, m pa p gen pwoblèm, m gen plizyè kalite cheve. Si tou gen moun ki vle achte pou l penyen, m pa p gen pwoblèm. E m gen perik, m gen grèf, si n ap gade ti cheve nan tèt mwen an, se yon cheve ki... Mwen dèmi ex di yon bagay wi mwen kite ou m tap met cash-app mwen moun ki vle bay majorite atis fèl wi m konprann sa w di an men eskize ou bay cheve yo map tounen sou li talè m konprann sa w di an dèmi ex men pou jan ke moun yo renmen joure m pou jan ke moun yo renmen di m vye bagay, m pa vle vin fè yon live konsa pou m ap met cash app, pou m ap di moun pou yo ede m, pou m jwenn kòb pou m ta rive pran chanèl la. Paske se mwen menm ki pou fè yon jan kanmenm, kòm m gen cheve yo pou vann, e sa k fè m vin prezante moun yo, fanatik mwen yo, m pa pale a moun k ap joure m, m ap pale a fanatik mwen yo, paske chanèl YouTube mwen an se li menm ki, m ka di ki biwo m, e menm jan lè moun al travay nan biwo konn ap touche chak mwa. Chanèl YouTube mwen an ki pa m. M pa gen pyès moun ki ka ban m kòb la pou m pran l. M pa gen lòt, m pa t gen lòt moun, m te gen sèl moun mwen. Donk moun nan deside pa ede m pran l malgre se pou nou ke m te fè sa paske m te vin rive nan yon moman ke m te deside tounen nan peyi m. Men erezman m te vin jwenn staff management lan ki te jere bil yo e ki te aksepte kenbe chanèl la. E kòmsi m te met chanèl YouTube mwen nan plan. Nou konprann, par amour, paske m vle viv pou m ka viv, e kòmsi m te mete l nan plan, nou konprann. Donk, jounen jodi a m bezwen rekipere l, m pa p ba w manti dènye ex. E bon, nou mèt di Widiana mandyan e erezman m gen bagay pou m vann, pou m bay yon moun e pou moun nan ban m sa l ap ban mwen an. Se konsa moun nan ede m e m ede l tou. Moun nan te ka bezwen bèl cheve pou met nan tèt li, pa gen anpil kote ki vann bon cheve natirèl, cheve m yo natirèl. E cheve natirèl yo ye, donk, e kòb la e pa yon gwo kòb li ye. Se jis ke m pa gen yon moun ki ka ban mwen l paske m pa gen lòt moun. E mwen menm ki pou degaje m kou mèt Janjak pou m fè kòb mwen. E si toutfwa fanatik mwen yo vle ede m vre, y ap achte cheve nan men m, gen moun ki ka achte an gwo. Nan yon semèn la m ap vann cheve yo, m ka fè 1700 dola pou m pran chanèl la. Donk, kòb sa m te gen pou m te remèt li, se te yon kòb moun yo te envesti nan mwen pou m te remèt li ki te dire 3 mwa. Donk, lè 3 mwa vin rive, moun yo vin pa janm ban m travay. M vin pa gentan travay pou mwen remèt kòb lan epi yo pa deside envesti ankò epi yo chanje kont YouTube lan, m pa gen aksè avè l. Donk se sa k fè m fè sa. E m pral kòmanse travay sou li tou paske m gen pwojè ki ekri deja. M gen pwojè ki ekri deja. E m tèlman gen, m tèlman gen bèl sipriz pou nou. Men malerezman sa e konsa vin pase. E si jenòm m te mache sòl avèk li an, te konprann yon jèn ki konn rete avèk bous li vid nan Sendomeng pou l peye w sòl, paske jis m te konnen ke m ap bezwen kòb la pou m regle afè m. Pa t gen moun ki te janm wè m, pa t gen moun ki te janm tande men m t ap prepare yon bèl bagay pou m te vini. Men malerezman, m vin rete nan wout. Men sa toujou la, n ap toujou vini. E m konnen se delivrans mwen pa lwen ki fè nou pase tout mati sa yo. Kidonk, gen anpil bèl sipriz e fanatik mwen yo ap kontan. Fanatik mwen yo ap kontan. M pral montre nou cheve yo e m ap ba nou nimewo telefòn mwen. M ap ba nou nimewo telefòn mwen, mezanmi, silvouplè. Si yon moun ou pa bezwen cheve, pa bezwen rele. Pa bezwen rele pou joure m, ou pa bezwen rele pou vin koze. M poko prè pou sa. So, istwa sa m fè yon chire liv sa nan lavi m, m fè yon ti tan. Donk, aktyèlman la, se lajan m bezwen pou m viv. Ok? Se lajan m bezwen. Kòm dabitid, m se yon fi ki toujou renmen ap bwase lavi a. Ou konprann? Rete nan liy ki pozitif lan pou m fonksyone. Donk, se jan nou wè m di nou an, m gen cheve yo la, m te kite yo pou lè m t ap ouvri biznis mwen, pou m te ka fè yon bèl ouvèti, pou m te ka gen yo pou vann. E lè nou wè nou chita sou rezo, n ap joure moun, di moun betiz, jan nou wè Baky fè mizik lan, nou gen dwa wè moun ap souri devan kamera, men nou pa konn ki valè kriye moun sa kriye. Nou pa konn ki valè sanblan moun sa fè pou jis montre ke kè l kontan. Vi entènèt se yon vi ilizyon, ou konprann? Se sa nou vle an moun yo ban nou. Donk, kòm mwen m se yon moun ki san sekou, san rekou, san pèsòn, sèl mwen menm avèk manman m an swa.